Peyi Giyàn Anglèz mande viza, wi, sa nou tout konnen deja. Peyi Giyàn Anglèz bay kòman pou kapab jwenn viza sa a pou kapab ale nan peyi sila. Anpil moun te gentan achte biyè Giyàn Anglèz, anpil moun tou ta pral achte biyè, anpil moun tou te gentan fin pèdi espwa yo, paske jan yo wè peyi Giyàn Anglèz kanpe a la, ta sanble peyi Giyàn Anglèz pap kite Ayisyen rantre lakay yo ankò. Pa bliye m te toujou di w sa, Giyàn Anglèz pa di ke l pap kite Ayisyen rantre, men yo te di gen de mezi segondè ke yo ta vin avèk yo. Men mezi segondè la zanmi m, ou menm ki nan peyi Dayiti men adrès pou kapab ale, pou kapab al konnen ansanm deleman ke w ap bezwen pou gen viza tranzit sa kounya. Men nan ki nimewo pou ekri, men ki bò tou ou ka voye imèl. Ou menm ki petèt nan peyi etranje ki bezwen plis enfòmasyon, ou kapab itilize imèl la si w pa kapab rele. Men ansanm de dokiman yo ke ou pral gen bezwen pou ale mande viza Guyane Anglaise sa. Èske l ap konplike? Èske l ap difisil? Kounya m ap pote tout detay pou ou, ret tande m zanmi m. Ou sou Zen Imigran, kanal tout imigran yo, 40 pousan nan moun k ap gade m poko abone wi, se sa wobo YouTube yo di m. Tanpri, kite yon ti like pou mwen, kite yon abone. 10 desanm, vòl dirèk peyi Dayiti, n ap kontinye, nou pa rete twòp plas, vin pran plas pa w la kounya ou menm ki potko rezève 10 desanm. 10 desanm se pa pou moun ki pa gen viza, men se pou moun ki gen viza Brezil. Tanpri, ekri m mande m biyè pa w la kounya. Ann antre nan plis detay zanmi m. Bonjou, bonswa entènèt, bonjou, bonswa tout sipè branche imigran ou sou kanal pa w la, kanal tout imigran yo. Adeco Entreprise S. A, 42 boulevard Toussaint Louverture, route de l'aéroport, Port-au-Prince, Haïti, nimewo +509 28 16 08 80. Dezyèm nimewo ke ou kapab kontakte yo, +509 28 15 28 15. E gen yon twazyèm nimewo ki se 37 01 06 17. Se 3 nimewo sa yo ke ou kapab kontakte Konsila Giyàn Anglèz ki nan peyi Dayiti. Zanmi m, m ap mete nimewo yo pou ou nan deskripsyon e videyo sa, ou mèt desann, w ap kapab wè nimewo a nan deskripsyon an, m ap mete l pou ou zanmi m. Kounye, m ap tou mete adrès la tou pou ou, m mete adrès la nan deskripsyon an, ou mèt gade li, se Adeco Entreprise S. A, se nan bilding sa, 42 boulevard Toussaint Louverture, route de l'aéroport, Port-au-Prince, Haïti. Se nan lokal sa zanmi m ou pral mande viza pou ale Guyane Anglaise. Guyane Anglaise mande viza, èske se yon mal? Èske l ap difisil pou kapab jwenn viza pou ale Guyane Anglaise? Èske yo pral chwazi yon gwoup de moun pou yo bay viza sa, oubyen yo pap chwazi yon gwoup de moun pou yo kapab bay viza sa? Tande sa m pral di w la. Tout peyi nèt ou menm ou dwe frekante, li se yon peyi avan tou. Li gen yon ansanm degzijans ke li menm li kapab fè, ki kapab bon pou ou, ki kapab pa bon pou ou. Men an reyalite, egzijans yo, yo pa souvan pa bon pou ou. Petèt ou ka pa twò renmen lojik la, ou vin wè l pa bon pou ou, men an dotre tèm, li bon. Gen de bagay ki ka pèmèt ke li menm li pa bon. Se si yo ba w egzijans pou yon bagay, yo pa mete l disponib pou ou. Epi tou, lè w al mande sa ke yo menm yo ba w egzijans pou li a, non sèlman li pa disponib, apre tout peripesi ke ou menm ou pase, yo asepte ba w refi. Sa, se de bagay ki vrèman konplike. Men nan ka pa Guyane Anglaise la, yo gentan pwomèt ke se pa yon bagay ki ap twò konplike, se pa yon bagay ki ap twò difisil vrèman pou Ayisyen yo kapab ale. Men atansyon, yon sèl ti dokiman m konnen ki ap ba w pwoblèm anpil zanmi m, se kantite revni an. Sa se egzijan, sa se enpòtan, yo pral mande li. Pa bliye Guyane Anglaise, majorite Ayisyen yo, se kòm touris y ale. Si ou ale Guyane Anglaise kòm touris, w ap bezwen gen yon ti kòb pòch. Sa se garanti zanmi m, ou pa bezwen twò doute sou moun ki pral di, oh, konbyen kòb ou pral bezwen la? Si ou pa gen Mastercard, ou pa gen kat de kredi, ou pa gen anyen, se likid ou pral vwayaje, wi. Sa y ap tyen aske ou gen ase kòb pòch pou pase kantite tan ke ou menm ou pral vle nan peyi a. W ap bezwen gen rezèvasyon otèl oubyen yon lèt de demand, yon moun ki nan peyi an ki voye yon lèt de demand pou ou ki di men tèl moun ap vin lakay mwen, l ap vin pase yon sejou, l ap vin pase yon kantite tan. Yon kantite tan, si ou menm tou se pa sejou ke ou menm w ap ou pral fè kay yon moun, se nan otèl w ap desann, w ap oblije genyen yon rezèvasyon dotèl pou kantite tan ke ou menm ou di w ap fè nan peyi a. E, atansyon, biyè ale retou pou touris egzijib. W ap bezwen biyè ale retou pou kapab ale Giyàn, pou retounen, se konfime, medam, mesye, avan tou, tou se touris. Ou se touris, si w ap vwayaje antanke touris, se nòmal pou gen biyè ale retou. E sa se enpòtan. Otre choz ki genyen ankò, e mwen di tou, mwen di tou, sèlman yo poko konfime mòd de pagamento a. Yo poko di si se yon bank y ap afilye oubyen se dirèkteman anndan konsila w ap peye, sa li poko konfime, m ap pote l pou w nan yon lòt videyo, men tou met sa nan tèt ou, w ap bezwen ansanm de dokiman sa yo. Kounye a, ou menm ki ap doute, èske Giyàn Anglèz pa pral refize anpil moun ki pral mande viza tranzit sa? Jiske la, ou ka jwenn refi, ou ka pa jwenn refi. Men m plis garanti w, ou p ap jwenn refi imedyatman ou gen tout dokiman ke yo menm yo mande yo. Si w gen yon ti dout tou piti, mwen envite w ekri nan nimewo sa pou w kapab rantre an kontak avèk tout responsab ki la pou ba w plis enfòmasyon yo zanmi m, paske se vrèman enpòtan pou w kapab konnen ansanm de dokiman yo an bon ti mamit. Mwen menm mwen konnen deja kèk ke mwen ap li ke yo mete disponib la, gen kèk bagay m wè ke yo pa mete sinon mwen menm yo pral mete, e gen ki tou evidan tou, ki tou evidan petèt ke ou menm ou deja konnen, tès kowonaviris lan, wi, w ap bezwen l pou Giyàn Anglèz, w ap bezwen ke paspò pa gen 6 mwa pou li ekspire, w ap bezwen yon biyè ale retou ki di ke ou prale, ki di ke w ap tounen. Si w ap vwayaje avèk yon timoun, w ap bezwen genyen otorizasyon pou timoun nan. Yon otorizasyon ki di ke w ap vwayaje ak yon timoun. Frè pou peye a ankò li poko detèmine pou frè viza sa e yo poko bay ki bank tou w ap kapab afilye pou kapab pran viza sa. Se Mwen, rezèvasyon otèl. Bon, m panse m di w tout sa ke m wè la yo, sof ke mwen poko gen tout ti detay yo nèt, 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 paske gen kèk bagay se yo menm tou ki poko mete yo. M pwomèt ou nan lòt videyo a m ap pote yo pou ou zanmi m. Ou sou Zen Imigran, m ap di w mèsi paske w ret tande m. Mèsi paske w ap abone, mèsi paske w ap pataje. N ap wè talè konsa pou yon lòt soti Enfo Vwayaj. Pral gen bagay nan kay la. Wè pita, gon videyo tèt chaje m ap lage la 10 è di swa pou m wè si zanmi yo renmen Zen Imigran vre. 10 è di swa pou m wè konbyen views l ap fè a 10 è di swa paske videyo sa se moun ki p ap dòmi k ap wè l paske l bon zanmi m. Randevou kase 3 desanm pou Ayiti Brezil, 10 desanm tou ankò gen plas pou 10 desanm la m ap tann ou zanmi m. Vin pran biyè pa w la depi w gen viza Brezil pa pran li. Vin pran l, m ap tann ou. Plis 55 95 99 14 50 879 tchaw tchaw a la pwochèn!